Yes, yes, bonjou, bonswa, selon nan lè w ap gade videyo sa. Se zanmi pa w la, animatè Jerry. Jan m t ap di l la, mwen te pwomèt nou ke mwen genyen pou m pote yon kou web design pou nou. Yon kou web design k ap pèmèt ou fè nenpòt sit web ke w vle. Nan next videyo a, nan premye videyo a, mwen te fèk fè machin mwen, se sa k fè m pa t ban nou definisyon yo grafik, men kounye a, mwen pote yo pou nou. E pou fè yon website, w ap bezwen aprann HTML avèk CSS. So, m te pale nou de sa deja nan premye videyo a, men le pwoblèm se ke mwen jis potko ban nou e definisyon yo grafik pou wè yo. Wè sa, se logo HTML la. Yo rele sa HTML5. Avan HTML5, te gen HTML3. Kisa HTML la fè? Li gen pou definisyon Hypertext Markup Language. Kisa l fè? Li pèmèt ou bati estrikti website yo. M te di sa deja. E lè w se yon web designer, dezyèm bagay w ap gen bezwen pou fonksyone, pou fè website la, se CSS. CSS la gen definisyon Cascading Style Sheet. M te di tout bagay sa yo deja. Ban m fè yon ti tounen sou HTML la. HTML la, ki devwa ke l genyen? HTML la gen pou devwa bati estrikti website yo. Sa vle di ke, ban m pran egzanp ki senp, si w ap fè yon kay la, HTML la li menm, li pèmèt ou, se siman, se blòk, li pèmèt ou bati website la. HTML la menm, ou bati website la avè l, ou poze blòk youn apre lòt, ou met beton sou kay la, tout sa se HTML. Ki djòb, e CSS la li menm? CSS la li menm, li ki gen definisyon Cascading Style Sheet. Ki devwa l genyen? Cascading Style Sheet, CSS, li la pou mete bote nan website la. Sa vle di, si w fin fè yon kay, ou fin fè kay la, ou just kite kay la dan blòk yo, tout moun k ap pase ap gade l, si se a wòch ou fè l, tout moun ki pase, y ap wè dan wòch, y ap di, oh, ki sa sa ye? Ou konprann? Paske l p ap sanble anyen, l ap lèd anpil. Enben, CSS la li menm, lè w fin fè kay la, CSS la li menm se miraye, se pentire, ou konprann sa m di w? Se pentire, w ap pentire, w ap fè kay ou bèl, CSS la li menm li gen pou devwa pou l fè paj web nou an bèl. Ou konprann sa m di w? Pou l fè paj web nou an bèl. Ok, jodi a mwen vini avèk 4 pwen esansyèl. Jodi a m vini avèk 4 pwen esansyèl ke yon web designer bezwen pou l fonksyone. Sa w, premyèman, li bay tire 1, mesye. Se ki kote w ap kòmanse? Ki kote w ap kòmanse? Dezyèmman, kisa yon web designer fè? Ki djòb li? Voup, voup, m pa konn si kou a byen pase non jiska prezan. Twazyèm bagay, se kisa ou dwe genyen. Katriyèm bagay, se ki langaj ou sipoze itilize. Ok, ki kote pou kòmanse? Lè w ap fè yon website, oubyen lè w ap aprann web design, premye sa ou sipoze genyen, ou sipoze genyen yon editè de tèks. Editè de tèks nou an, se ladan nou pral tape kòd nou yo ki pral ban nou website la jan n vle l la. Ou konprann sa m di w? Ki pral ban nou website la jan n vle l la. Pou kòmanse, nou sipoze genyen yon editè de tèks. Gen plizyè editè de tèks. Gen Notepad++, genyen Sublime Text, chaje editè de tèks. Men mwen menm, konsèy pa m antanke web designer, mwen vle di nou itilize Sublime Text. W ap sèlman ale sou, ou menm ki pa gen l sou machin ou, w ap sèlman ale sou Google, ou tape Sublime Text, ou download li, selon vèsyon machin ou an, 64 bit oubyen 32 bit. Sa vle di ke m pa kwè w ka anvi swiv kou sa san w pa gen okenn ide de òdinatè. Sa vle di si w gen yon machin, ou sipoze konn konbyen bit li ye. Dezyèm pwen an, kisa yon web designer fè? Yon web designer gen pou devwa dizayne sit web, mete design nan sit web yo. Ou konprann sa m di w, se djòb yon designer. Ok? Twazyèmman, kisa ou dwe genyen? Pou fè yon sit web, pou fè yon sit web, ou sipoze gen yon machin nòmal, ou sipoze gen yon bon òdinatè, frè, paske m p ap kache di w, travay la anpil. Ou sipoze gen yon òdinatè, m ta di 500 gigahertz, oubyen yon tera tou, selon ou menm. Ou sipoze gen yon machin omwen ki gen 4 giga ram, men si l gen 8 tou, l ap plis favori. Ou konprann? Aprè sa, kisa ou dwe genyen? Ou dwe genyen yon ansanm de lojisyèl sou machin ou an. Pou lojisyèl grafik, ou sipoze gen Adobe Photoshop. Bon, m ap retounen tou. Pou fè website la, ok, kisa w dwe genyen? Ou sipoze genyen de kòd HTML ke w pral tape sou Sublime Text oubyen Notepad+, sou kèlkeswa editè de tèks ou genyen pou bati estrikti website la. Ou sipoze genyen de kòd CSS ki pral mete bote nan sit web ou a. Twazyèmman, yon nèg, si w ap fè web design, fò w ka metrize lojisyèl grafik yo. Gen plizyè lojisyèl grafik. Genyen Adobe Photoshop, genyen Corel Draw, gen plizyè lòt lojisyèl grafik. Men konsèy pa m antanke yon eksperimante nan le domèn, m ap di w itilize Adobe Photoshop Graphic Editing Program, pwogram grafik pou edite foto. E Corel la bon tou wi, men Adobe a bokou pli konplè. Sa vle di ke website la pa gen anyen ladan l, se pa maji mesye, se pa maji l ye. Ou konprann sa m di w? Sa vle di sa w bezwen, ou just fè grafik ou, ou ale sou HTML, ou ale sou Sublime Text, ou tape kòd HTML ou, ou tape kòd CSS ou, epi ti grafik ou bezwen, ou ale nan Adobe Photoshop, ou fè sa w bezwen pou depoze l nan website la, epi baw, mwen m pa di enter non, epi baw, lè w gade, w ap panse se maji moun nan fè, ou menm lè w pa konn anyen, w ap panse se maji, pa gen anyen nan sa. Ok, m retounen la ankò, ki langaj mwen sipoze aprann? Pou yon debitan, lè se yon debitan w ye, ou sipoze, kòm n ap aprann li ansanm, langaj ou sipoze ou bezwen an premye, de langaj ou bezwen an premye yo, se HTML language, ou konprann, avèk CSS, w ap bezwen pou demare sit web nou. Apre sa, gon lòt grenn bagay, mwen di w lè w ap fè sit web, w ap bezwen 4 bagay. W ap fè yon sit web, w ap bezwen 4 bagay. W ap bezwen HTML, dezyèmman w ap bezwen CSS, twazyèmman w ap bezwen Adobe Photoshop, katriyèmman w ap bezwen jQuery. M t ap bliye jQuery a. Mezanmi, w wè jQuery a, devwa jQuery a se mete animasyon nan website yo. Se mete animasyon nan website yo. Se fè website yo bouje. E ki egzanp m te ka pran la? Ki egzanp m te ka pran la? Ok. Lè w ap fè yon pwogram, lè w ap fè yon pwogram, HTML, ban m bon, ok, ok, ban m pase klè, ok. HTML, se speaker yo. Speaker yo, lokal w ap fè pwogram nan. Ok. CSS la li menm, se son k w ap gen nan pwogram nan. Se son w ap gen nan pwogram nan. Epi jQuery a li menm, se DJ k ap vin jwe nan pwogram nan. Ou konprann? DJ k ap vin jwe nan pwogram nan, moun k ap vin nan pwogram nan, atis k ap vin nan pwogram nan, machann k ap vin vann nan pwogram nan. Sa, moun sa yo vin yon ansanm de animasyon. Paske moun ki vin nan pwogram nan, li se yon animasyon l fè ak kò l, se yon mouvman l fè ak kò l. Li soti la, l al achte sigarèt, l al achte Prestige, l ap achte bwè, l ap pale. Ou konprann tout sa yo se yon ansanm de animasyon. Ou konprann? Epi tou, lòt bagay m te gen pou m di nou ankò, yon sit wèb gen 3 pati. Gen 3 pati ladan l. Malgre, menm jan lè w te timoun, ou t ap fè premye, dezyèm ane, yo te di w, le corps se compose de trois grandes parties, la tête, le tronc et les membres. Se menm jan pou sit la, sit la pa konsa, li pa kòmsi sit la e la tête, le tronc et les membres, non. Men sit la tou, yon website gen 3 pati tou. Mwen gen yon website ke m ap job sou li la, wè sa se website mwen m ap fè pou m mete, pou m ebèje trè byento la, pou moun ka, nenpòt mizik ki soti w ap jwenn li sou li. Ban m ban nou yon ti ladan epi pou m ka eksplike nou kisa, kòman, pou m ka montre nou diferan pati ke website la gen ladan. Ou konprann? Epi sa nou pral wè a tou, e pa maji m fè l. Se pa maji m fè li, se kòd mwen tape, mwen tape kòd, m fè l. Epi wè sa w ap gade a la, si w byen motive pou li, ou ka fè l nan inèdtan edmi. Ou konprann sa m di w? Ok, ann ban m moute sou web browser sa. Oh, gon lòt bagay m bliye di w. Gon lòt bagay mwen bliye di w. Gon lòt bagay mwen bliye di w. Nan kisa w ap gen bezwen, nan kisa w ap gen bezwen, yon web designer ou dwe genyen yon web browser. Ou konprann, ou dwe genyen yon web browser. Gen yon pleyad de web browser. Machin nan vin a 2 web browser sou li. M kwè lò, machin nan tou vin a yon web browser.